Coucou, coucou mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, par la grâce de Dieu. Mwen retounen avèk yon lòt videyo pou nou, ki se yon pasaj kote ke mwen t ap li, yon pasaj dans le Psaume 24, epi lòske m fin li pasaj lan, m ap fè yon ti meditasyon sou li. M di, a, poukisa m pa pataje pasaj sa a ansanm avèk tout fanmi m yo ki toujou la, ki toujou prezan sou chèn nan, a nenpòt lè ke mwen lage yon videyo ki toujou pase ankourajman avèk yon kòmantè, ki toujou like, ki toujou pataje. Alò, e m vle pataje sòm sa avèk nou ki n ap jwenn dans le Psaume 24. Nou va pran Bib nou, nou va li ansanm avèk mwen. E kote ke se yon sòm de David k ap montre nou kòman ke Bondye nou an gen pouvwa, ki se wa ki gen tout pouvwa, ki domine sou tout bagay e k ap fè nou konprann, k ap fè nou konnen ki kalite grandè Bondye e ke nou gen. Mwen swete nou va pase yon bon wikenn avèk Jezi. Pandan ke nou va pase wikenn sa a, n a medite dans le Psaume 24, priye, toujou mete Bondye nan lavi nou, toujou mete Bondye nan tout sa ke n ap fè. Psaume 24, Wa ki gen pouvwa a, se yon sòm de David. Se pou Senyè a tè a ye ansanm ak tout sa ki sou li. Se pou Senyè a lemonn antye ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Amèn. Li mete fondasyon tè a nan fon lanmè. Li mete fondasyon tè a nan fon lanmè. Li fè l chita sou gwo larivyè yo. Ki moun ki gen dwa moute sou mòn ki pou Senyè a? Ki moun li kite rantre nan kay ki apa pou li a? Se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo. Se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè sèman pou twonpe moun. Senyè a va beni moun konsa. Bondye k ap delivre l la va fè l gras. Amèn. Se moun konsa ki pou chache Senyè a, ki pou chache parèt devan Bondye Jakòb la. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa a ka rantre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki gen fòs ak kouraj la, li vanyan nan batay. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa a ka rantre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki chèf lame zanj yo, se li menm ki wa ki gen tout pouvwa a. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki chèf lame zanj yo, se li menm ki wa ki gen pouvwa sa a. Amèn, amèn. Alò ke nou va medite jan ke m te di nou, nou va jwenn yon pasaj, n ap jwenn yon bagay, nou va atire atansyon ke y ap montre nou ki kalite grandè Bondye ke nou gen, kalite an pouvwa Senyè nou an genyen, Senyè nou an ki fò dans les batailles, puissant guerrier a. Alò, se ti videyo sa m te pote pou nou. E ankò, m ap swete nou pase yon bon wikenn avèk Jezi. Ke wikenn nou va yon wikenn beni, yon wikenn beni dans le nom de Jésus. Ke Senyè a travèse avè nou, ke Senyè a fè gras. Dakò? Se te Liouz ki renmen nou. Se te Liouz ki pase di nou kòman ke l renmen nou. N ap mande l kontinye abòne a ou menm ki apèn tonbe sou chèn sa a, ki apèn jwenn videyo sa a. N ap mande w silvouplè, byenvini, rantre lakay ou, enstale w, mete w alèz, abòne, pataje, e like, kite yon kòmantè pou nou. E ou menm ki te deja la, ou se pitit kay, mete w alèz, kontinye envite yon zanmi w, kontinye envite yon fanmi w, kontinye envite yon lòt pou nou kapab rantre nan kay Liouz. Dakò? M ale, m ap kite nou. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!